Ayibobo tout moun! Atis pou listwa ak jewografi kontan antre lakay ou on lòt fwa. Pa bliye mwa me a, se mwa eritaj ayisyen, se mwa eritaj pèp ayisyen an tout kote sou latè patikilyèman nan Etazini. Jodi a, nou kontan vin prezante w on patrimwàn, on gwo patrimwàn peyi a genyen, ki se Biwo Nasyonal Etnoloji e administrasyon ki la a jodi a, li rele biwo sa a Laboratwa Syans Pèp la. N ap raple se Erol Josué, gran atis, ougan, gran konnen ki ap dirije biwo sa a. Nou pral antre anndan pou n gade ki sa k gen nan biwo etnoloji a. E n ap raple se Laboratwa Syans Pèp la, jan l make l la, e li di tou se kafou dyalòg kiltirèl la. M panse se yon espas enpòtan e nou menm nan Atis pou Listwa ak Jewografi, nan pote kole ak Kreyòl Solisyon avèk Mapou Pwodiksyon, nou panse li te enpòtan pou n fè w dekouvri bèl espas sa. BNE nan lari a, se sa n ap prezante w la a. Sa vle di gen toujou gon ekspozisyon deyò nan BNE a. Toujou gon ekspozisyon pou pèmèt ou dekouvri swa de eleman kiltirèl. Te gen yon peryòd se te sou rara. Jodi an la se eritaj amerendyen, etsetera. Se sou ekspozisyon, e sa n rele ekspozisyon pèmanant ki genyen nan biwo etnoloji a. N ap gade foto yo, n ap gade bwa fouye yo, n ap gade hach yo, se tout sa yo se eritaj amerendyen ke Biwo Nasyonal Etnoloji, hors les murs, sa n rele deyò mi an, sa vle di nan pa pòt la, se sa ou jwenn nan Biwo Nasyonal Etnoloji a. Yon lòt fwa ankò, nou kontan prezante w Biwo Nasyonal Etnoloji ki se yon espas santral, yon espas fondamantal pou konprann evolisyon kiltirèl pèp ayisyen an, pou konprann relasyon ki genyen ant Ayisyen ak Amerendyen yo, elatriye. Ayibobo, nou pral antre anndan epi n ap kontinye fè l an kreyòl. Mèsi, pa bliye non m se Chango, al achte albòm Fè l an kreyòl la, n ap fè l an kreyòl. Antre nan lakou Biwo Nasyonal Etnoloji a la. Biwo Nasyonal Etnoloji, nan oktòb k ap vini la a pral gen 80 zan. Sa vle di se yon biwo ki fèt an 1941. Se entèlektyèl kònòsò kominis ki rele Jacques Roumain, ki ekri Gouverneur de la Rosée, nou konn sa, ki fè biwo sa. Se li menm ki te pran inisyativ mete biwo sa. Li te rele Biwo d'Ethnologie. E aprè, sou Divalye, sou Jean-Claude, yo vin rele l Biwo Nasyonal d'Ethnologie. Genyen biwo ki genyen sa n rele ekspozisyon, tout galri foto ansyen direktè jeneral yo. La, nou pral vizite espas sa e nou pral pale avèk 2 anplwaye nan Biwo Nasyonal Etnoloji. Pa bliye, Biwo Nasyonal Etnoloji, jan nouvèl administrasyon an batize l, se Laboratwa Syans Pèp la. Laboratwa Syans Pèp la, sa vle di se la e yo brase, eseye ranmase, eseye gade kouman nou kab konprann pèp la, kouman sa pèp la ap fè a, kouman se de bagay ki fondamantal. E jan nouvèl administrasyon an di l la, se laboratwa syans pèp la, men an menm tan tou, se kafou dyalòg kiltirèl la. N ap kontinye ale, nou pral vizite galri direktè jeneral yo nan Biwo Nasyonal Etnoloji. Ayibobo, n ap tounen. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di n sot nan menm zòn. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di n sot nan menm zòn. Lè mwen rive lavil Okap, madanm nan di m gade chevay. Chevay sanble ak cheva moun fou. Pa ka di pita Bob Marley. Kreyòl o, kreyòl o. Se lang manman m, se lang papa m, se lang zantray mwen. Kreyòl o, kreyòl o. Mize a kreye an 1941 pa Jacques Roumain, akonpaye de plizyè lòt entelektyèl ki te la lan epòk yo, kouwè Price Mars elatriye. E se swit a kanpay rejete de 1941. E mize an se yon sant de rechèch li ye, e nou responsab tout sa ki gen rapò avèk etnoloji, speleoloji, akeyoloji e pou Leta ayisyen. Prezantman, nou gen yon ekspozisyon an preparasyon ki rele Kwen Kay. Byento, l ap aksesib pou piblik la, men pou lenstan, li pa aksesib. Kreyòl o. revandike, m leve kanpe, m fè chanjman an kreyòl. Kreyòl o, kreyòl o. Like la Gwadloup, la Karayib, eritye Lafrik. Kreyòl o, kreyòl o. M revandike, m leve kanpe, m fè chanjman an kreyòl, tande. Mèsi ou menm ki t ap gade bèl videyo sa. Atis pou listwa ak jeyografi, nan pote kole ak Kreyòl Solisyon, yon lòt fwa ankò, di w mèsi paske w toujou pataje videyo yo, paske w toujou fè lòt zanmi w dekouvri videyo yo. Paske objektif pa nou an, se fè w dekouvri bèl bagay ki gen nan peyi Dayiti. Objektif pa nou an, se fè w konnen Ayiti pa gen sèlman bagay ki lèd, Ayiti pa gen sèlman bagay ki negatif. Sa vle di Ayiti se pa yon peyi ki fini. Se vre gen vòlè k ap dirije, se vre gen move aksyon k ap fèt nan peyi a, se vre gen kidnaping, se vre genyen tout move nouvèl, men an menm tan tou gen lespwa. Gen Biwo Nasyonal Etnoloji ki ranmase kilti peyi a, ki fè ou kab vin gade tradisyon yo, ou kab vin gade kouman laboratwa syans pèp la ap manifeste, ap manniganse pou avanse. Genyen Sodo, genyen bèl, gen anpil lòt bèl espas nan peyi a. Kidonk, nou di w mèsi yon lòt fwa ankò e pa bliye al achte albòm Fè l an Kreyòl la paske n ap kontinye fè l an kreyòl. Si w pa konn Ayiti, ou p ap ka konprann rezon ki fè nou kwè nou ka mete men pou nou fè l tounen yon kote moun ka viv tankou moun. Ayibobo, mèsi anpil.